Kounya la, kote w soti la? Te soti? Ebyen rantre lakay ou non. Lè m vini n a pale fò. Kòm e grand dam ou ye, lè m vini n a pale. Pwoblèm non. Non. Gade yon nèg mesye k gon fanm, depi maten l sòti l al travay li pa janm antre non. Lè m fon lòt nèg aprè sa la pale tenten. Ah menm ti medam yo te konn vin la yo pa janm vini ankò ah anfen m santi m nwi pou kont mwen. Nèg la pran m li vin mete m nan yon kay, li fè m tounen yon manman grann. Kounya w ka wè kèk fanm li ye deyò a wi ki ta mele m tou. Kèt mesye sa m ta fè la? Ahh m sonje te gon ti patnè ki te banm nimewo l vre, kòman l rele ankò? Deji, banm rele l si m jwenn li. Alo chéri, bonsoir, ou pa wè kiyès non? Se Jenny. Jenny, ou pa raple w? M anfòm wi cheri, ou menm? Ou sonje wi, ti dam ou te rankontre nan kafou an? Ya, kòman w ye menm? Ah cheri pa fè sa, nimewo a te echape m. M chèche l, m chèche l, m pa janm ka jwenn ou. E kounya a m santi m strese pou kont mwen, m santi m nwi pou kò m, m oblije di bon m pale ansanm avè w paske m te wè w te byen enterese. Ah enben nou jwenn, kounya nou pale kounya, nou ka fè tout konvèsasyon nou gen pou n fè, nou ka pale. Apre sa kòman w ye menm? Bon m di w cheri, an palan de sa, ou pa gen mennaj? Ah, pa banm manti non, paske m pa renmen nèg ap banm manti non la. Evre, paske mwen m gon nèg, e tankou m pa gen nèg cheri, m pap baw manti. M gon nèg, li sòti, li leve bonè pou l al travay, l antre byen ta, l pa sonje si l gon fanm, e mwen menm m son fanm ki tèlman renmen kalinyo, m renmen karès. Ouff. Kèt mesye. Sa m pral di papa m la? Alo? Wi? M apèn rantre la, m poko menm retire rad sou mwen la. Epi m gon tansyon m ap jere la pitit. Wi, jan papa m sot di m konsa antre la l ap jwenn mwen lakay. N ap pale aprè tande paske m pral retire rad sou mwen epi. Ya. Oh, tèt chaje. M pa konn sa m pral di papa m. Hey! Jan mesye sa gentan move la. M cho la wi. Antouka. Li pa dyab li pa ka manje m. Ah m byen kontan cheri paske se nèg konsa m bezwen paske mwen menm Jenny son ti fi ay m renmen lanmou anpil ah cheri banm diw ou ka vin lakay mwen eh ah cheri ki mari sa kem palta de mari nan mari m pap baw pwoblèm depi maten lal travay li pa janm sonje non sil gon fanm ki nan yon kay non ah. Ah monchè, l al travay depi a 5 è di maten. Paske l konn antre a 5 è daprè midi. Aktyèlman la m kwè l 7 è poko janm parèt. Ok, e w ap vini nan Katye Bidal, nimewo 948. Ya. Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm, m ap tann ou wi bee. Fè ti ba mwen non. Ya. Je t'attends. Ya. Men ou konnen, m pa konnen, gen kèk ti pawòl diskisyon antre mwen avèk Marco konnen. Paske ou pa janm aksepte m èske m avèk Marco. La rèn kòman w ye? M la wi papa. Kot manman w menm? Li pa la non. Bon tann mwen menm, konbyen fwa m pale w? M di w m antre w isi an, se pou w al nan inivèsite, m pa ba w zanmi. Tann mwen. Te kwè m di w isi an, se etidye, rantre lakay ou, epi ou fini sa w gen pou fè a. Ti bon men sa m wè w te dèyè moto la, kote w jwenn avè l, en? Nan inivèsite a, papa. Nan inivèsite a. Ou konn moun isi an? Ebyen, papa, de jou an jou m ap konnen l mye. De jou an jou w ap konnen l mye? Paske li avanse pase m, si m gen yon rechèch pou m fè, li ka ede m. Ok. Se moto a l genyen, ou tèlman renmen moto k fè e dèyè moto l w te ye a tou? Ki afè moto sa, papa? Men, ki kilè w konnen l pou l ap ba w woulib la? Oh, nou kwaze lontan wi nan fakilte an. Ah bon, enben kwazman w ap mache al fè? Ah, papa. Bon, de tout fason, kòm se dèyè moto l la m te wè w ye, Mwen m ap achte yon bèkàn pou ou pou al nan inivèsite a. Oh, bèkàn papa? Non, si se moto a ou renmen, m ap achte yon bèkàn pou ou pou al nan inivèsite a. Non, nan tan modènize sa, bèkàn. De tout fason, bon m di w bon. Ou raple w sa m te di w? An palan de love, non l pa ka site, li son bèl fanm, epi l gen kapasite menm jan pran 10. Nan gad desen anime pran 10 nan manmzèl paske l gon bèl je l gen desen anime. Sa pran tan mwen la mwen pa jwenn ou. Kote w ye la kounye a? Ah, bon, mwen devan baryè. Ou devan baryè an? Oh, ebyen ok cheri, m ap vin chèche w pou w ka antre. An kondisyon. Epi mari w pa la? Non, mari m pa la. Ebyen dakò cheri, m ap vin chèche w. M pap depanse volim kòb sa pou ou epi pou vin remèt ou tete la. E si w remèt li, kit ou menm, kit manman w, m ap fout nou tou de deyò la. Bon, poukisa w toujou ap met madichon sou mwen, papa? Bon, m pa met madichon sou ou, non. Pou mwen? M ap swiv ou byen. M ap swiv ou. Toujou swete m mal, ou pa janm pale avè m an byen ditou. Byen dètan, ban m di w Paul, byen dètan m pa konprann ou la. Se rantre ta, men bon, sa k pi rèd la, men kounye a w ap mache dèyè moto ti bèbè. E pa konsa, papa, ban m di w, poukisa w pa fè yon ti chita pou nou pale kalmeman? Ou bezwen pale, pa gen pwoblèm non. M ap kreye tan pou ou. Men pou le moman la, mach a swiv w ap ban m nan, e pa mach a swiv pou m nan pale avè w. Lè w fin pran mo, lè sa m ap pale avè w, tande. Pran mo anvan. Kisa m fè w, papa? Pran mo anvan. Kisa m fè w? Paske lè w te fèk antre isi an, e pa demach sa w te genyen. Kounye a mwen e demach grand dam w ap ban m. Wi, papa, m nan inivèsite. Welele, nou toujou nan inivèsite. M swete sa n di n ap fè a, e li nou fè tout bon. Epi m pa konnen, ou menm a manman w, nou pa fè anyen la pou moun manje? Non. Ou pa tande. Kounye a m pral fè manje papa manman m sòti. Ebyen mwen m grangou wi mwen. Mwen m grangou degaje nou fon bagay ban mwen la mal kouche. Fon bagay byen rapid pou m manje ok. Wi. Ok. Ka chita? Chita non. Ok. Kòman w ye menm? Anfòm nou la n ap bouje. Ah, m wè m di w vini, m wè w pè vini, m gen dwa ap di m si mari m la. Pa ba w manti non manman cheri. Nèg pa vin lakay fanm konsa non. Non monchè, ou pa sipoze konsa. M pa gen pou pè. Nèg Gonayiv pa konn pè moun konsa. Eh, sa m konnen nèg Raboto. Tèt chaje. Mwen menm m fè w konnen fanm Dèlma m ye. An palan de sa pitit, ou pa bon hein? Ah, pa bezwen enkyete w, m anfòm. Ah, menm yon ti dlo menm. Depi m wè w, tout swaf mwen pase. E vre? M raple w dènye fwa m te wè w. Genlè se pi bon dlo a w t ap chèche a. Ah, m p ap ba w manti, m p ap ba w manti. Ou plis ke Samariten ke Jezi te ye a. Ay Konya. Se pa. Non, sa M pa pè tou. Si m di w vin anndan yon kay yon nèg, se paske m konnen m pa pè. Ok, apre sa, sa k genyen menm? W ap anpil wi la. Monchè, ki kote sa? Anpil strès ap touye m paske m gon vye nèg la. E vye nèg la m genyen an? Sa k pase? M pa konprann li menm. Soti bonè pou l al travay, l ap antre byen ta, pa janm sonje si l gon fanm. Bon, nèg sa yo lè yo kite Ayiti konsa, ou konnen yo pa t konn fè kòb, lè yo vin fè kòb la, yo bay travay otan pa bay fanmi yo love, ou konprann? E vre, epi travay la enpòtan, se vre, men fanm nan enpòtan tou wi, paske nèg. Mwen menm, m te kwè ke Mako se lekòl ke l ye anpi tou piti. M santi ke. Men Mako gen laj pou l renmen. Wi, Mako gen laj pou l renmen, men dirèkteman kisa Mako kapab fè pou ou? Kòman kisa l ka fè pou mwen? Nou se de timoun, nou renmen, m panse ke pi devan ap gen yon avni. Men pa bliye dirèkteman, se mwen k ap travay, mwen te kwè ke si gon bagay m santi ke se mwen ki ta dwe fè l nan kay isit. Ah bon? Kòman sa? Paske dirèkteman Mako se se lekòl li ye. Epi mwen menm m gen dwa dirèkteman pou fè tou lè bagay. Epi yon bèl moun tankou w. M pa konprann. Ah bon? Ou sa ka gade, ou pa janm gade nan glas? Pou gade wè valè w? Wi, m konn valè m konn mwen menm. Se mwen menm ki mèt tèt mwen. Se nòmal fò m konn valè m. Poukisa w di sa? Se paske m gon santiman pou ou. Ah bon? Se sa k koz ou pa t janm vle mwen menm avèk Manbo ansanm nan. Se ke se paske w te gen santiman pou mwen. M ap pran santiman ke li te, sa vle di bouch mwen rete fòte. Ah bon, se kounye a m kòmanse konprann. Ke m al lakay ou se toujou yon pale anpil, diskisyon, se manman m ki toujou avè m, ou menm ou pa janm aksepte. Se paske w te gen yon santiman pou mwen. Egzakteman. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M byen kontan ke se konsa ou wè bagay yo. Mwen m panse ke mwen menm se Marco m renmen mwen menm, m pa renmen w poutan. Paske ou se bòpè m, ou se bòpè Marco, e m p ap janm nan yon pwoblèm nan yon relasyon avèk ou. Si w panse ke ou pral di yon move fanm pou mwen ye, ou nan erè. Ok, babay. Bon di, depi lekòl la nou wè nou pa pale. Banm ti tèt zen an. Sa k gen la madanm? Anfòm wi cheri. Apa non, kot telefòn ou pitit? Ou pa gen telefòn ou menm? Telefòn mwen kraze, m pa gen telefòn. Pa gen yon lè w rele fi sa pou jwenn li telefòn li pa janm bon. Ou konnen sou bagay lekòl la m fokis sèlman ti baz. Sa k gen la? Apa non pitit pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen konsa? Ah papa, papa m ap bon pwoblèm. Ah ou gen avè pwoblèm. An palan w byen gwo, byen bèl. Ou di w gen pwoblèm konsa. Papa m p ap sakaje m konsa. Sa w gen avè l la? Ou konnen m pa ka vire, m pa ka tounen. Tout jounen se yon joure pawòl anpil. Men se deyò tèlman dlo fè tou wi. Li bon ou bo men sa pa vle di pou li bon ou se. Pitit, ban m ba w dizè pitit. Ou pa konnen gen yon ti eleman lekòl la. Nan tèt mwen. Ti gason an fè kè m bat. Sa w di m la? Sa w mande a. Mwen renmen l pitit mwen. M pa konn sa m pral fè. M pa konnen. Ya, m panse ke nenpòt sa machin fè se rele m epi Machin sa gen Men ban m di w, èske pandan m ap di w l pa gen tan mwen an, men l jere m byen tou wi. Ah, de sa Men èske l pa jere m menm jan l jere m nan tou? Bon, Se tan sèlman l pa ban mwen. Wè se pou jere afè jere isi se nou k jere moun isi. Non, e pa. Oh, oh, tip sa jere. Ale la. Jan w te wè l la? Mouche, mouche kesyon. Ah, frè mennaj mwen an wi. Mouche an gran konsa nan kay la. Frè mennaj. Frè mari w oubyen frè mennaj ou? M pa konprann sa w ap di la. Apa w ap depale? Kòman m ap depale a? M pa ret ansanm avè w isi a non. Anfòm menn. Anfòm wi menn. Sa k gen la? Mwen alèz wi ka mwen baz. E mwen ki envite l la, l sipoze alèz. Men kòman misye ap pale konsa li? M pa konnen non, se yon frekan li ye isi a wi. Apa w ap vin met lòd nan bouch mwen? Pa met lòd non, men sèlman m mande dam nan kòman kòman w fè alèz, kòman Misye se yon frekan li ye wi. An m wè sa wi, m wè misye. E ou menm Sèlvèt aranje w tande papa. M te pale misye. M pale pipi w, m te pale pipi w. Depi se ou l te pran vin met la fòk se sa k pou ta rive la. Mwen menm, m ap fè Pipo fout ou deyò isit la. Ou wè? Ou frekan anpil w ap vin di m Avan Sèlvèt. Pipo mete m deyò, Gade figi m ap nèg la fout sanble ou avèk zetwal misye k ap mache nan bag ou. Mezanmi, gade si si plas mwen pa la m oblije ale. On ti Ou te frekan li ye. sipoze deplase la a deja, wi. Ou pa kapab non.